ti wòch. Ou pa fè kouche w mouri. Eskize mwen patwon, m pa di sa pou fache non. Ou pa moun mwen vre non. Ou pa enève non. Ou pa moun mwen vre non. Pou di mwen pase ti wòch ou pa fè anyen. Mwen patwon, mwen konn kraze m. Ou konn ki jan yo rele m? Yo rele m Djelere bèl bwa. Mwen tan m fini, lwa kraze m. Tout tan lwa da ou pa gonde, m la pi rèd. Mwen menm yo di w la wi. Ebyen, ou vle eseye l sou madanm mwen? Non, m pa di sa. Alò, si w vle, men m pa di sa. Oh! Pou gwòs la plis ke li pa ka fè anyen. Pandan mwen menm, m ap file pou 2 zèdtan, 2 zèdtan edmi, 3 zèdtan, 4 zèdtan. Tout tan lwa pa gonde, tonnè kraze m p ap lave. M ale tande. Hein? M ale. M ale, mèsi. Mèsi tande. Ou pa ka fè yon mèd, e mwen k ka fè. Ban m fè l. Ah, Ayisyen se yon bèt ki egoyis. Timoun e mwen kap di nou, nèg la tèlman nan sans mwen, nèg la nan po m, m santi m nan po m avè l timoun. Sa vle di la ou vin mande konsèy? Wi, m bezwen konsèy kan ou konnen m pa gen chans, ou konnen m, ou konnen m, ou konn bagay yo, m pa gen chans nan bagay sa. Men sèt fwa si, gade manman Mari temwen mwen menm, nèg sa pou mwen. Manman Mari ba ou l? Men pitit, men konsa mwen m ka ba ou, wap gade pou wè kisa nèg la ka fè bagay men se pa le moman ou ni kwaze pou Cheri, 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 fè espre tande, se nan sans sa m te gon premye nèg nan konsèy ou yo m pèdi, pa vin di m sa. Mwen menm m ap fouye de pye m cheri, m ap prale. Lavi se eseye cheri, se eseye. Mwen menm sa m ka di w se eseye, eseye gen dwa se chans pa w, ou ka pa janm konnen. Men fò w konn moun lan tou, konprann sa m di w? Èske l pa gen madanm? M pa konnen, m pa konnen, bon m di w, nèg lan, ou pa konn yon moun ou annik wè l ke kòmsi w te gen 10, 15 an ansanm avè l, tèlman kòmsi kominikasyon yo chita. Gade m santi m alèz avè l. M konnen, m konn sa. Lè w wè nèg sa, wè lè w wè nèg sa, wè lè w damou fou. M konn sa manman. Ok, ok, ok. Mwen menm fò, mwen menm fò. Mwen menm ti pa m nan la. Si pa gen madanm, fò ou pa Lese l, lese l. Tèlman konsa w ye cheri, m konnen w konsa, m konnen w konsa. Ah, ou konn sa menm fò ou renmen pran li. Ou konn sa konsa. Men mwen menm mwen konsèy ou yo, yo pa rive sou mwen cheri. Se sa k fè m pèdi nèg m te gen. Non, se pa kesyon de sa non. Se sa k fè m pèdi nèg m te gen avan cheri. Men fò konn moun nan tou. M pa di fò yon vye vòlè. Cheri, èske m di w m pa konnen? Kote nèg la m di w pou te rele a? Li tande w rele l wi papa, li tande w rele l, anndan l ye, anndan l ye. Oh, li pa tande w rele l? Ou wè li? Se sa k pwoblèm nan wi. Depi nou granmoun, moun pa mal pou konnen. Sa vle di, se 3 granmoun ki anndan kay la. Mwen menm m pa granmoun non. M pa granmoun. Bon, o, ou pa wè? Men sa m te di a! Men sa m te di a! Ou fè chanjman, ou pa wè estil ou? Sa gen la papa? Sa w mete la? Rad. Kòman rad la? Yo ou t banm kòb la m achte yo. Wi, se sa yo m te di w pou achte. M achte sa 70. Men ni, men pwoblèm nan. Men ni, m pèdi lajan an vre. M pa te janm panse sa pou ou. Sa w panse konsa a? Se sou ou tout espwa m te ye pou m tande se nan vant sal sa w tonbe. Pran chèz la vin mete la m pa lage w. M pa chita non. Men ni, se sa a wi. A ou gentan retire w ou menm. M pa chita, sa ka rive m pa chita. Fò m chita. E granmoun ou ye, ou fè sa w vle, sa w pito. Se sa, tande! Se sa. Rete papa. Se vann m vann ou, m pa prete w li. M konn sa. Ey! Wi, papa. Se pa m tande w gon on sèten Alan, ke ou pran nan katye a la ke vin ban m pwoblèm. Alan? Ou konnen byen wi, ou konnen byen. Mwen menm, m pa sot nan peyi m pou ni vòlò bèf, ni vòlò kochon, ni vòlò kabrit. Pou pran ti vòlò sa, pou vin fè yo pale moun mal sou katye a la. Ou pa konn sa w ap di a. Ou wè li? Kounye a ou vle derespekte mwen? M pa konn sa m ap di a? M pa konn sa m ap di a! Hein? Ki lè w te move konsa? Se sa. Se sa wi. Ou konnen deja sa m ka fè. Pa, ban m di w yon pawòl. Men èske sa w tande yo di an, san w pa menm poze nou kesyon pou w pale avè nou, pou nèg di l konsa l gen nèg. Bon, w konnen moun sou katye yo kòman yo ye, yo bay manti e yo deja pa vle wè nou deja. Kounye a ou just kòmanse pale avè l byen mal, m pa renmen fason w ap pale avè l la menm papa. Se sa pou w ta di wi, se menm nou menm nan. Mwen menm papa, konbyen fwa w tande y ap site non bò isi an la deja? Mwen menm m pa pran nèg sou katye a mwen menm. Ou konnen sa, ou janm pran, ou janm wè gen nèg k ap vin mande pou mwen la, m pa pran nèg sou katye a. Sa vle di w nan nèg tou? Oh! Vwala. M konn sa m pral fè pou nou. M konn sa m pral fè pou nou. M pale w tou. Ni ou. M konn sa. Ok. Ou te dwe ale deja granmoun. Pitit, kote w jwenn Alan sa a? Bon m nan kay ansanm avè w ou pa di m ou pa menm mete m okouran m pa konn anyen. Si e te mwen menm ou ta gentan vin di m esplike w. Se mwen e ou tou baz. Pa enkyete w pitit, m pral rele l la pou m fè tenten an fache plis toujou. Men m ap tann ou. Ta renmen wè l, konn al bo ti gason. Pa mal pitit, men. Enben sa w ap tann pou w rele pitit. Zen an pwès nan menm wi. Oh pitit, w ap konnen. Lala, depi w ap bay look sa la, sòti w pral sòti? Ah freo, sa gen, m ap fon ti sòti. Ou funny, e toutan m wè w sou makiyaj wi. An palan de sa, ou pa rele manmi? M rele l, m pa jwenn, m pako, m poko jwenn mesaj lan. Li poko fè transfè a pou nou? Non, li poko. M pa konn, li te di konbyen l ap voye? Bon, m pa konnen frè m, men si l voye pi plis, e mwen k ap jwenn pi fò. Ban m di w yon bagay cheri. M gon ti la madanm k ap vin kote m la cheri. Sa vle di ou konn frè w. Ou gentan konnen depi l vini, m ba l gen ti randevou an. Pa gen pwoblèm freo, pa gen pwoblèm. M gentan wè w abiye, sa vle di ou pral sòti cheri. Ti sòti m pral fè la, depi l fini, m ap tou ale. M ap rele w tou, m ap rele w. Depi l annik ale, m ap rele w pou w ka rantre ok cheri. Anben. Onè! Onè! Pa gen moun? Onè! Madan Piti! Yo fout pwoblèm sa madanm, mwen fout soumoun, ou pa renmen moun, onè. Oh. Ou soumoun anpil, mwen fout soumoun pou sa, e pa pou sa moun vin kay moun, ou kouvè pa, onè! Onè! Sa k pase pitit sa la? Sa k pase w? Ou soumoun anpil, ou fout gen kay. Oh oh. E pa pou sa moun vin kay moun. Fò lè w fin fè bon premye fwa, fò w ban m tan menm si m ap dòmi m ap fè yon rèv pou m fin fè rèv la. Se nan yon rèv m ye la wi. Se nan yon rèv. Wi avèk m mete w. Nou la, men pafwa se pwoblèm. Men, kòmsi genlè gon lòt fi. Non, depi w wè sa, cheri, se met kontwòl. Depi w sispèk ou gon mennaj, mennaj la la. Met kontwòl cheri, met kontwòl, met kontwòl cheri, bagay sa e bagay ki frajil. Toujou ap an reta lè nou, lè n ap sòti, li pa janm la. Yon lòt fanm li genyen, men m pap ba w manti. Men cheri fò met kontwòl, bagay yo pa fasil konsa, fò met kontwòl sou mari w. Men m pa sòti avè l cheri, lè moun nan al travay m pa sòti avè l, konprann sa m di w la? Wi vwala, men lè l vini, moun nan gen dwa al travay, fò nou ka pale pou n konnen sa k ap pase ant nou. Nou toujou pale, men ti ratman yo m jwenn yo. Konsèy m ta ba ou, konsèy m ta ba ou, eseye met kontwòl sou li. Mwen menm ti mennaj m gen la, mwen menm pou kounya m alèz. Lè sa mal mache m ap vin di li, pou kounya m alèz mwen vrèman. Kè w kontan. Sa va bebe? Cheri ou anfòm? M anfòm wi bebe. Bon cheri kot papi? Ou kwè m te di w papi m pa la? Li pa fè lwen. Ou konn misye tchat. Li p ap gentan chato non papa. Kote sè w la? Li la wi. Sterline! Bonswa pè Moren, lakay ou m ta prale la wi. E vre wi fi mwen. Wi. Ebyen, mwen sou ti pati m t ap fè la, men m konnen lè w vin lakay la, se kot mèdam yo w konn vini. Oh, on bagay wi m bezwen m di w. Bon pè Moren pou granmoun pou kite tout bagay sa pase anndan lakay ou san w pa di anyen? Hein? Sa l ye la Fifi? E nan bouch mwen ou bezwen konnen ke Ed renmen ansanm avèk Alan. Yon vagabon k ap mache bay moun manti, kouche pitit fi moun deyò a, pa regle anyen serye. E li menm kounye a ki mennaj pitit ou a. So, depi m pa wè w la men m pa anfòm menm. Ah papa m ap pran presyon pou ou wi. Presyon pa presyon, sa l pa vle wè a se li l ap wè. Ok? M pa ta swete w fè m wont. Non m p ap fè w wont. Ok? Si m gen pou m fè wont, se mwen k ap wont. Paske w konnen m pral vwayaje. E vre papi? Ya manmi. W ap voye pran m? Wi. Oh! So lòt semèn m pral Dubai. Ah! Apa se te cheri. Kisa? Ya papi pral Dubai. Hey! E sa k fè papa m pa vle m pou ou a, kanmenm n ap toujou ansanm. Ya. Sa papi pa vle wè a se li l ap wè. Sterline! Wi! Kote w? Sa m rayi a tifi sa, li toujou anndan. Lè w gade nan mont ou w ap wè 13 è tande. Adje ride Bondye! Bon, m te pran nouvèl sa. Men lò m pran nouvèl la, m pa t janm kwè si Ed te ka nan yon jan de bagay sal sa yo. Ou janm envesti nan Ed, sa w di m nan se vre kanmè. Bon, m di w yon bagay w ap mande m si se vre. Bon, ou pa tande nan lari an tou? Lè m pran nouvèl la, m pa te kwè. Men kòm ou menm, se zanman l ou ye, se ak ou li konn pale, si w di m sa konsa, bon, m gon jan, m sipoze fè analize bagay yo pou m wè si m a jwenn yon solisyon nan bagay sa. Epi al pale avèk pitit ou lan, paske se sa m te vin di w, bagay lan fè m mal, sèlman pa mete m nan tripotay non. Pale mwa de sa pitit. M ale granmoun. Ok tande pitit mwen. Ed sa vle ban m pwoblèm, li vle ban m pwoblèm wi, li vle soti pou l fè sik mwen kontra sèl mwen. Bien baby, kote w ye la? Ebyen antre cheri, baryè lan tou ouvri. Dakò map tann ou. Oh baby. Oh cheri. Kòman w ye? Kote dlo fre konsa la? Ou ta pral sòti? Kounye a wap jwe. Kounye a map jwe. Ah cheri. Ou pa ta di kounye a map jwe. Bon m ta pral sòti cheri, m ret tann ou la. Pa di konsa. Renmen m twò cheri. Sa k pase? Ou vrèman bèl wi. Oh baby m fatige. Kòm se moto w te pran lè w t ap vin la? M te pran moto, m te pase kay tati m. Ah Bebe depi m di w m fatige, m fatige. Ah sa sa k ap fèt baby? Vrèman. Ou genlè pa t anvi wè m ou di? M ap di konsa cheri, bon m pa t anvi wè w, m rete ap tann ou kèk tan sa m te gen pou m sòti m pa sòti. Baby ou pa t anvi wè m? Sa ap di konsa, pandan wap pale ak mwen, bon ti masaj tou. Manje? Wi bebe. Kouche anba talè, banm manje. Bebe leve m pito. Merd! E sa fè, defwa e sa fè m pa vle w vin kote m, ou fè m redi twòp. E sa fè defwa m kouri pou ou wi menn. Men baby sa w di konsa? Ou menm pap vin la ankò. Paske m damou, m damou. Bonjour. Ça va? Ça va. Non pa m se Alan. Oh, Sterline. Sterline, ok. Sa pale m anpil de ou menm. Men jodi a se yon plezi pou mwen. M byen rekonèt ou. Plezi pou mwen, men mwen kontan rekonèt ou tou. Mwen menm tou. Ok, li gen rezon ap fou pou ou konsa. Se vre? Li di m sa tou. M panse ke manti wi. Non, l ap fou pou ou. Se sè. Dakò. Mèsi. M kontan rekonèt ou. Mwen menm tou cheri. So, ou konnen m p ap ka rete non paske m gen papye pou m al regle. E konn sa tou, paske lòt semèn m ap vwayaje. Ah, ok. M p ap rete. Sèlman, m ap di w pou voye ji pou mwen paske m renmen Ed anpil. Ok? Sitou konnen papa l pa vle. Ah, ok. Papa m pa vle. Men Ed renmen m anpil. Non, m espere sa. M ap fè papa a wont kanmenm. Ok? Dakò. M pa rete non cheri. Dakò. Ok? Bizou. Dakò. Sista, orevwa. Sterline kòman w wè l? Oh, ou gen nanm ou. Li trè bo. E l janti ankò. Wow. Mwen kwè papa m ap renmen l. Papa m ka, pou le moman l ka fè makak, men l ap vin renmen m kanmenm. Sa w di m la? Mwen lè w fin frape yon premye fwa, fò w ban m letan si m ap dòmi pou m fè yon rèv. Ou frape ko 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 onè, ou pa ka ban moun souf. Ou te dwe m sa piti. Lè w pa ka fout ban travay lakay ou pou w fè, se fout chita nan yon kafou. M pa konprann nan kisa m pran la. An se desepsyon sa m vin pran la? Se pa timoun ou ye pou soumoun konsa. Si m soumoun? Se nou, se nou ou te tounen m la wi. Pandan m ap dòmi an men nou pa kite m fin fè yon la. Se madan piti wi ki koz tout bagay sa. Pandan m ap dòmi an, pandan m ap dòmi an m gon dam k ap leve yon kwis poul ban mwen men nou pa kite m fin jwenn kwis poul la. Fè m konnen si dam nan la tande. Li pa la. Li pa fout la madam. Oh. Li sòti. Ale wi. Ou pa konn moun nan pa vre? Ah, ah, mwen m fèmen mwen. Ale se on fòm moun tankou madan piti vin pran vin mete nan kay la. Ale m di madanm. W ap derespekte moun. Ou pa fout derespekte m tou menm. Ou pral kraze zanmi m avèk madan piti pa vre? M pa konnen. Oh, ou fin kay zanmi m pou oze ap pale avè m konsa. Li pa zanmi w non. Se ou k ap chache l pou li zanmi w. Se zanmi l pa zanmi w. Zanmi m se mwen k ap chache l zanmi. Wi, ou pa se ou k ap vin devan pòt li. Onè! Ay moun. Ok, sa pral depan de sa w konn tande l ap di de mwen. Chita lakay ou non. E 20 ans li gen avèk madan piti. Ou bay mari, men gwòs ou wè li chat boure. Ale non. Ah boure pa moun pou sou moun konsa, kòman w santi w? M pa ka sou chyen non, m pa ka sou bèt. Ou byen di wi. M santi sa wi, depi nou fèk sot andeyò konsa, fò nou sou moun. Antouka ou konn sa k pase, m ap tann pou m, wè m ap tounen la wi. M ap tounen la cheri. Ou ap tounen oubyen Wi m ap tounen. W ap vin dèyè manje? M ap vin dèyè manje. Kòman yo mawon? Sa. Kounya lè m ap pale, lè m ap pote plent ou pral di m ou pa t di m tout sa, pa vre? M pa konn pè moun non mwen. M konnen nou wi. M pa konn pè moun. Ou pral met ajenou paske ou pa vle yo voye w ale. Ou pral di ou pa t. An fè zò, m konn met ajenou non. W ap gentan konnen. Al manje w mari w. A pa gen pwoblèm cheri. Ou range bouch ou, ou range dyòl ou panse m ap fout pè w. Ou bon mèd. W ap bon mèd madanm. Ou konnen avè m cheri. A manti w ap fè. Ou bon mèd. W ap kite kay la cheri. An ou bare. W ap kite kay la. Al fout kòl sa m pile la. Mwen k ap fè mete w deyò. Larivyè debò.